Hello, bonjour, tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a ankò, m pote yon lòt videyo pou nou. Jis avan ke videyo a kòmanse, m ap mande nou si nou poko abòne avèk chanèl la, abòne mes amours. Pa bliye lè n fin gade videyo sa pou n kite kòmantè, pou n kapab like osi. Ok, an nou antre nan videyo a. Yep, jodi a m vin pale nou sou langaj lanmou ki vrèman enpòtan nan yon relasyon amourez ou di mwens nan fwaye nou. Menm jan nou kapab wè gen moun ki pale plizyè lang, chak peyi gen lang pa yo, chak domèn gen jagon pa l, ebyen kite m di nou mes amours, lanmou an li menm li gen langaj pa li osi. M pral prezante nou yon liv mes amours, depi nou fin li liv sa nou ap tèlman damou liv sa nou pap mande rete pou nou kapab li liv sa ki se Les 5 langages de l'amour. M tire sa m pral di a nan liv sa. Si nou gen liv sa, si nou gen liv sa, sa ap pèmèt aske relasyon nou kapab dire lontan. Nou li liv sa ansanm avèk mennaj nou ou di mwens konjwen nou, epi nou ap wè ki langaj lanmou youn lòt. An nou antre nan videyo a. Sove yon relasyon timoun se pa yon mens afè. Sove yon relasyon se pa yon mens afè. Sa gen anpil difikilte reyèl pou kapab sove yon relasyon osinon yon koup malgre tout konsèy yon moun li menm li ka jwenn, swa nan liv, sou entènèt oubyen nan anviwònman an. Paske ou ka jwenn konsèy yo, jwenn konsèy la se youn, konn kòman pou kapab mete yo an aplikasyon se yon lòt bagay. An reyalite, reyèl pwoblèm nan se ke nou pale diferan langaj nan lanmou. Tout moun gen pwòp fason yo eksprime tèt yo. Pou konprann lòt la, ou dwe pale menm langaj lanmou ak li osinon ou bat pou kapab konprann langaj lanmou moun nan li menm li pale. Se poutèt sa, li pral gen plis efò pou fè pou kapab konprann e langaj lanmou konjwen oubyen mennaj ou. Osinon pou kapab pale menm langaj ansanm avè l. Youn nan kle fondamantal pou yon relasyon koup dire lontan se idantifye langaj moun nou renmen ak li a pou kapab aprann pale li. Natirèlman, sa li menm li egzije yon efò. Kòman ou kapab idantifye langaj lanmou lakay ou? Gen 3 fason pou kapab dekouvri langaj lanmou ki pi natirèl lakay nou. Nan sa konjwen nou an, premye a se nan sa konjwen nou an ap fè osinon neglije fè, ki sa ki fè nou nou mal plis. Blese ki pi fò yo se pwobableman langaj ki pi ekspresif nan langaj lanmou. Kisa nou mande osinon reklame pi souvan nan men mennaj ou? Kritik, ki pi souvan adrese a lòt la, ransenye n sou sa ki ban nou pi bon santiman pou nou kapab santi nou konble vrèman vre. E twazyèm bagay la, kijan nou eksprime lanmou nou jeneralman? Ak mo sa yo oswa aksyon sa yo ke nou fè lòt moun nan, li menm li konprann ke nou renmen l, ban nou santiman nou santi n konfòtab. Konsa, avèk 3 kle sa yo nou kapab idantifye langaj lanmou lakay ou. Chak moun gen yon rezèvwa lanmou nan li. Lè li plen ak lanmou, nou santi nou konfòtab nan relasyon an. Men lè li vid epi nou pa ranpli li jan nou ta renmen an, nou pa santi nou an sekirite nan relasyon nou yo epi sa kapab koz gwo pwoblèm si sa pa aranje rapid. Relasyon ak fwaye yo depann de rezèvwa lanmou sa yo. Lanmou sensè a pa sifi, ou kapab bouke sensè ansanm avèk moun nan, men sa li menm li pa sifi. Ou kapab sensè ak mennaj ou, men si ou pa konnen e konprann langaj lanmou l, relasyon an riske kraze si pa gen dyalòg pwofon. Paske lè ou pa konn langaj lanmou mennaj ou, oubyen madanm ou, oubyen mari w, lè ou panse ou fè l plezi, se blese ou blese l pito san rann kont. Sa se yon veritab pwoblèm. Les mots valorisants oubyen les mots d'affirmation. Valorize mennaj ou ak mo ki apwopriye se yon fason pou eksprime lanmou nou. Sa konsiste nan di mo k ap fè l byen, les mots valorisants, des compliments verbaux, des appréciations, se nou ka te pwisan nan lanmou pou kapab apresye l pou sa ke li fè ki bon. Pa ezite pou bay mennaj ou oubyen madanm ou oubyen mari ou valè ak enpòtans devan lòt moun. Sa se yon gran kle. Yon moun, langaj lanmou li se li santi lè li ansanm avè w, ou ba l enpòtans, ou ba l valè devan yon lòt moun, moun nan li menm li santi li kontan. Sa ka youn nan langaj lanmou mennaj ou oubyen madanm ou pa janm konnen. Chak fwa mennaj nou an fè yon bagay, pa ezite ba yo konpliman vèbal, tankou ou kapab di mwen vrèman apresye sa w fè a, waw, mwen vrèman rekonesan ke sa w fè pou mwen an. Nou ka ekri l tou yon ti kat pou nou kapab remèsye l, ekri l yon ti tèks, etc. Voye konpliman sa, sa fè moun nan li menm li konprann ke ou panse ansanm avè l. Sa li menm li ap vrèman ede moun nan pou l santi li byen. Ankouraje mennaj nou chak lè li fè yon bagay ki bon ap ba li anpil kouraj epi fè l plezi. Nou dwe itilize de pawòl emab, de pawòl enb, pa moute sou moun nan, ok. Egzanp, nou kapab di, Je t'aime ma chérie, tu es ravissante, aujourd'hui ton dessin est magnifique, je suis bien avec toi, tu m'as manqué, tu es dulcinée, tu es le parfum au jardin des fleurs d'amour qui embaume ma vie, etc. Si n pa ka di l an fransè, di l an kreyòl, di l an anglè, di l an espanyòl, nan lang ke nou pale a, nan lang moun nan li menm li pale a, men senpleman, toujou bat pou nou kapab konplimante moun nan, di li bèl, di l splendide, sèlman pa fè manti, di sa ke ou resanti pou moun nan, moun nan li menm li ap vrèman kontan. Moun sa yo renmen anpil mo afeksyon, mo touchan e sensè, anpil tandrès, moun sa yo ap toujou vle pou ap chouchoute l, chouchoute pawòl lanmou nan zòrèy li, osinon di l yo souvan. Pafwa moun sa yo renmen lè w gate yo nan lanmou ak bèl surnom, ak anpil lòt bagay ankò. Sa se yon dezyèm kle. Ok? Nou ap vanse pou twazyèm nan ki se kado. Gen moun, langaj lanmou li, kado. Pou l santi ke ou renmen l vrèman vre, se ofri l kado tout lasent jounen. Ofri kado a se yon ekspresyon fondamantal nan lanmou ki depase tout baryè kiltirèl yo. Kado a se tankou yon senbòl ki gen siyifikasyon emosyonèl, valè kòb li vann nan pa gen okenn enpòtans. Men pou moun sa, se langaj lanmou yo pral resevwa li, epi di tèt yo, Waw, li te panse ak mwen! Ou ba l kado a, se lè sa l ap di, Waw, ou te panse ansanm avèk li. Sa se fason pou ou menm ou eksprime lanmou ke ou genyen pou li a. Gen moun ou ka ba l kado, sa pa mache pou li. Men chak moun, e konsa tou gen moun, li genyen tou lè 5 langaj lanmou yo. Fò fè tout pou li pou l santi l byen. E gen moun, youn ka pa mache pou li. Ok? Bay kado se envesti nan yon fòm nan lanmou ke mennaj ou kapab konprann epi ou ap yon envestisman rantab. Pa sèlman mennaj, lè nou fin marye tou fòk nou kapab kontinye tout bagay sa yo e ou menm ki ap tande videyo a, si ou marye, sa li menm li pou ou tou, ok? Si ou pa sansib a kado, sonje ke mennaj ou a pa tankou ou menm. Tankou si kado pa fè w mache, moun konjwen ki nan vi w la, li pa tankou ou menm, nou chak nou diferan, ofri l yon bagay li renmen epi wè reyaksyon l yo. Èske sa fè l kontan oubyen sa fè l fache, ok? Sa l plis renmen an, toujou fè l pou li. Pafwa yon flè, li senp, se ase. Tan pwochen, li pral yon restoran sipriz, apre ou ka fè l kado yon liv pa yon otè ke ou panse ke li menm li adore, etc. Depi kado a nan sans li, li pa bezwen bagay twò chè, paske pafwa senp yon jès sifi de depann fason ke ou menm ou fè l la, ok? Kado tèt ou oswa prezans ou kapab konsidere kòm yon kado espesyal. Sa vle di ke ou prezan, ou disponib nan moman enpòtan, lè mennaj ou, lè madanm ou, lè mari ou bezwen ou plis, fò w kapab toujou prezan, dispoze e disponib pou li menm. Ok, lòt bagay ankò se les moments de qualité oubyen les moments privilégiés. Èske w se moun ki renmen pase bon jan kalite moman ak mennaj ou oubyen ak madanm ou, moun ki renmen gen atansyon mennaj li konplè? Egzanp, yon ti pwomnad pandan n ap pale ansanm, yon ti mache men nan men, Ok, sa yo menm yo enpòtan, ou jwenn plezi nan yon tèt a tèt, nan yon restoran, osinon ki gade yon fim ansanm, ou chita w ap gade yon fim avèk madanm ou, avèk mari w, sa li menm gen moun, moman de kalite sa yo, sa yo fè yo vrèman, vrèman, vrèman santi yo byen, ale nan lanmè, nan pisin, fè l pase yon bon moman, gate l nan fè jwèt lanmou ak li. Se tankou timoun k ap jwe, ba l anpil kalen nan lanmou an, sa li menm li vrèman enpòtan e li vrèman konte nan yon relasyon osi. Ok, pandan n ap pase moman sa a pou nou ap gade youn lòt ak anpil souplès, atansyon nan lanmou, epi ak anpil swen, epi pou nou kapab di des mots doux, des mots suaves, youn ak lòt, pou n ap gade youn ak lòt nan zye, sa li menm li bon anpil. N ap nan po nou lè sa, epi n ap di youn lòt mèsi a moman sa. Nou ka di, waw, nou youn enterese ak lòt, osinon li enterese ak mwen. Moman sa yo se souvni nan relasyon an. Tout sa se souvni pou nou kapab grandi ansanm. Bon jan kalite moman sa yo nesesè pou sante relasyon an kòm manje pou sante nan nou. Ofri 20 minit nan atansyon konplè ak madanm ou oubyen mennaj ou se ofri 20 minit de vi. Ok, 20 minit de vi a mennaj ou oubyen a madanm ou. Moun sa li menm li pap janm bliye moman sa, ok, moman de kalite sa. Gen dyalòg de kalite tou, li se yon konvèsasyon kote ki gen pataj eksperyans, santiman ak dezi. Objektif nou lè sa a se pou nou konnen sa mennaj ou panse, tande, se bay asirans nan lòt la ke nou konprann soufrans li, strès li yo ak presyon, etc. E lè sèvis randi, gen moun pou l santi l byen, fòk ou kapab rann li sèvis. Si l di w, m kouche la, pran ti dlo pou mwen, ou pran l pou li, waw, pou li se syèl la ki desann sòti bò kote l. Moun sa li pran plezi nan sa pou l wè ke ou renmen l vrèman vre, se rann li sèvis. Sa se pou plis moun ki marye, sèvis tankou prepare yon bèl pla pou li, fè masaj nan kay la, lave asyèt yo. Pafwa anpil gason yo neglije sa, depi yo fin marye, yo pa bezwen konnen, yo pa nan rann sèvis, bagay, netwaye mèb, sesi sela, yo panse e sèl fi ki ka fè sa yo. Men gen fi pou l kapab santi l byen, se lè li vini, waw, li te tou fatige, li panse se li ki pral fè manje, waw, li jwenn mari l fè manje pou li. Sa, li menm li ap fè l plezi anpil. Netwaye yon evye, klase soulye yo ak netwaye yo, netwaye poubèl, chanje kouchèt ti bebe a, repentire kay la, pote pitit ou al fè espò elatriye, gen bagay toujou, tout sa yo, sa, moun nan li menm li ap santi li kontan, vrèman kontan. Kalite sèvis sa yo pafwa konn minimize oswa twò desann sou latè pou kèk moun, men yo gen anpil, anpil e bokou enpòtans pou moun ki sansib yo epi ki se langaj lanmou l. Yo remake ke nou bay plis sèvis nan kòmansman yon relasyon pase lè nou ap viv ak moun nan pandan plizyè ane. Sa dwe toujou fèt paske relasyon toujou dwe konble, mes amours. Sa dwe fèt san fòse epi pa egzije yo fè l, men nou kapab mande yo sa yon fason. Ou pa gen pou ap egzije moun nan li menm li fè l, men pou kapab di, si moun nan pa fè l pou ou, ou kapab di, Oh cheri, konnen, si w fè sa pou mwen, m ap santi m plis konfòtab. Ok, ou pale ansanm avèk moun nan, si se sa ou renmen. Lòt bagay la ankò, mes amours, ki se le toucher physique. Manyen se yon mwayen de kominikasyon pou santiman ak lanmou. L'étreinte des mains, bo, anbrase moun nan, rapò seksyèl, se yon fason pou kapab fè menaj nou san, e pa menaj, ok, pou kapab fè madanm oubyen mari ou santi ke ou renmen l, pou fè konjwen ou santi ke ou renmen l, pou nenpòt moun ki sansib a manyen kòm yon ekspresyon nan lanmou, kontak fizik yo pral pi fò pase mo mwen renmen ou. Pou moun nan li menm li santi gen moun si se mo langaj lanmou li se touche ke li menm li ye, lè w manyen l ou ba l yon kalen, li santi l plis byen pase ou te di l m renmen w. Nou pa ta panse sa. Manyen, afeksyon, karès dòsal, manyen ponktyèl, nou mete sou menaj nou, mari nou osinon mari nou nan nenpòt moman, chita youn ak lòt ap gade televizyon, anbrase yo, se tout fason pou kapab fè mari oswa madanm nan santi lanmou. Pafwa lè nou ap benyen ansanm tou, tou sa, moun nan li menm li santi li byen. Manyen, afeksyon, tout bagay sa yo, pa neglije yo mes amours, bagay sa yo, yo enpòtan anpil. M di anpil bagay la, m di anpil, m di anpil. E m panse ke m pral kanpe videyo a la, men avan ke m kanpe videyo a, m ap bay nou yon touche ankò. Nou pral repete les 5 langages de l'amour ki se sèvis randi. Gen moun ki renmen lè ou rann li sèvis. Moman de kalite oubyen moman privilejye. Fò gen ti moman apa pou madanm ou, pou mari ou, moman tèt a tèt pou nou kapab pale ansanm. Kado sa yo menm yo enpòtan, bokou, bokou enpòtan. Gen moun se nan sa ke li menm li pran plezi lè ou ba l kado. Les mots valorisants oubyen les mots d'affirmation pou kapab valorize sa moun nan li menm li di la, mo afirmasyon, moun nan li menm li di konsa, pou toujou di moun nan, mwen vrèman apresye sa ou fè a, waw, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Sa li menm gen anpil moun ki santi yo nan anbyans lè ou fè sa. An nou mete ti konsèy sa yo an pratik mes amours. Di nou, si nou mete sa an pratik, ou ap gen yon relasyon ki erez e yon relasyon ki dire anpil. Sèlman mete yo an pratik epi na wè mèvèy. Aprè videyo sa, mete yo an pratik, nou ka pa wè rezilta nan 1, 2, 3 jou, men aprè nou a vin tounen anba videyo sa ankò, na banm nouvèl. Mèsi, si ou poko abòne avèk chanèl la, pa bliye fè sa mes amours, abòne ansanm avèk chanèl la, pataje. Nou ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye!